Boul 5 pou 13 desanm 2025, kòman nou ye tout fanatik boul 5 yo, chak grenn zanmi ki pral tonbe sou videyo sa, zanmi m yon j'aime, pataje videyo a, si ou poko abòne, abòne ansanm avèk chanèl la, abòne ansanm avèk paj sa w ap gade videyo a. Lè nou rive zanmi m 13 desanm 2025 fanatik mwen yo, n ap genyen fèt Sent Lisi k ap fete nan dat sa zanmi m, ebyen se boul sa yo mwen pote pou nou zanmi m. Pa bliye, nan sa k gen pou wè avèk enfòmasyon boul 5 yo zanmi m, se sou chanèl sa w ap jwenn tout boul 5 yo, se sou paj sa w ap jwenn tout boul 5 yo zanmi m, pou ganye, pou fè kòb zanmi m, ebyen se abòne, pataje, like, konsa ou p ap janm rate okenn videyo n ap pote pou ou tout fanatik mwen yo. 05 se dezyèm grenn boul la zanmi m, n ap gen pou nou jwe pou fèt Sen Lisi k ap fete 13 desanm 2025 la, tout fanatik boul 5 m yo. Mezanmi, m vle chak grenn zanmi k ap gade videyo sa zanmi m, pa bliye boul 5 yo, yo ka soti avan dat la, yo ka soti nan dat la, yo ka soti aprè dat la. Sa se yon metòd mwen toujou ba nou paske gen de 5, boul yo konn tèlman pwisan, se konsa yo konn lage yo. Lè w ap gade videyo boul 5 an tou zanmi m, meyè fason w kapab sipòte travay la zanmi m, se lè w pataje, se lè w j'aime, se lè w like zanmi m, ou kòmante zanmi m, ou kite yon kòmantè pozitif pou nou. Paske nou p ap janm bouke zanmi m, travay sa a n ap fè a zanmi m, pou n pote tout boul 5 yo pou ou zanmi m, pou n al fè rechèch, pou n pote boul 5 yo pou ou. 13 31 zanmi m, ok, se dezyèm e twazyèm grenn boul je crois, e n ap gen pou nou jwe e pou fèt Sen Lisi, ok, se twazyèm grenn boul nou zanmi m, n ap gen pou n mete nan fich nou. Lòt boul n ap gen ankò se 07 70. Lè w ap jwe boul yo tou zanmi m, ou sipoze mete revè paske sa trè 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 enpòtan zanmi m. Lè ou mete revè boul yo, m panse li ekstrèmeman efikas paske pafwa revè kapab soti tou zanmi m. Se boul 5 yo ye, ou sipoze mete revè yo. N ap avanse fanatik mwen yo avèk kèk loto 3 chif nou pral genyen zanmi m pou n jwe pou fèt Sen Lisi. Pa bliye, nimewo nou ou menm ki vle fè pati de VIP a se 48 95 73 07. 48 95 73 07. Ou menm ki vle fè pati de VIP a, ou menm ki vle nou fè pwomosyon pou biznis bòlèt ou, sitou ou menm ki gen biznis bòlèt zanmi m, kontakte nou, ok. 405 450 405 450, fanatik mwen yo, se loto 3 chif n ap genyen pou n frape pou fèt Sen Lisi k ap fete 13 desanm 2025 la, mesye. M pral wè konbyen fanatik k ap ba nou love la. M pral wè konbyen fanatik k ap pataje, k ap like, k ap abòne ansanm avèk chanèl sa, ansanm avèk paj sa, zanmi m, paske si ou pa abòne ansanm avèk nou, pa like, ou pa pataje, ou p ap janm genyen nan boul 5 zanmi m. Ou sipoze abòne ansanm avèk paj sa, avèk chanèl sa w ap gade videyo a zanmi m. 407 470, ok, se lòt loto 3 chif n ap genyen mezanmi. Pa bliye kontakte m pou VIP, kontakte m ou menm ki vle nou fè pwomosyon pou kèlkeswa biznis lan zanmi m.